Info TV News. Nou menm, nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl, nouvèl nasyonal e entènasyonal san fòs kote. Bonjour, bonsoir tout moun. Aktyalite a nan peyi Dayiti, Info TV News antre lakay ou, jounal kreyòl sa k ap pase lakay tout ekip la. O gran konplè, enfòmasyon sou plan nasyonal tankou entènasyonal. Gwo nouvèl aktyalite a, lapolis nan vil Kap Ayisyen konfime arestasyon nan ayewopò entènasyonal e vil Kap Ayisyen Bado Donald avèk Misiana Loubo pou enplikasyon nan plizyè dosye ki pa kadre avèk lalwa, notaman asosyasyon malfetè. Moun sa yo genyen akizasyon ki tonbe sou do yo kòmkwa yo fè pati de gang Site Solèy, yo ta prale nan peyi Meksik. Lapolis sezi 14 000 dola nan ayewopò entènasyonal vil Kap Ayisyen sou 2 moun sa yo a, e Bado Donald avèk Misiana Loubo, yo t ap fè tantativ, jan nou di w deja, pou kapab kite peyi a pou antre nan peyi Meksik. Lapolis jwenn sou yo 14 000 dola ameriken. Gwo nouvèl ki domine aktyalite a nan Info TV News, 42 000 deplase, moun sa yo kite andwa yo t ap viv nan kapital Pòtoprens, kit se swa Dèlma 30, Dèlma 24, Solino, Ti Cheri, Avni Poupla, zòn Matisan. Plizyè òganizasyon nasyonal tankou entènasyonal ki prezante bilan kantite viktim nan peyi Dayiti, moun k ap deplase pa bann ak pakèt, se anviwon 42 000 deplase. Donk, moun sa yo a ki nan sitiyasyon ekstrèmeman difisil pou kapab kontinye rete nan kay yo te abite nan kapital la, Pòtoprens, 42 000 deplase, jan nou di w deja. Aktyalite a nan peyi Dayiti, genyen lapolis nasyonal Dayiti ki pratikman konfime gen gwo operasyon k ap fèt depi nan kouran semèn nan, nan Vilaj de Dye, nan fyèf Izo 5 segond. Lapolis nasyonal Dayiti pa di ki kantite moun ki mouri, ki kantite moun yo arete, ki kantite moun ki blese, men sepandan, operasyon sa yo ap rapousib nan kouran semèn nan ki kòmanse depi samdi nan fyèf Izo 5 segond, se blakawout total, jan nou konnen deja. Lapolis nasyonal Dayiti, notaman pòtpawòl la PNH la, enspektè Lionel Lazarre, pa fè bilan, yo pa prezante okenn konferans de près pou di egzakteman ki kantite moun ki viktim, ki mouri, yo arete. Donk, jan nou di w deja, se pratikman blakawout total konsènan operasyon lapolis nasyonal Dayiti ap mennen depi samdi nan fyèf Izo 5 segond. Men sepandan, nou ta aprann genyen yon cha blende lapolis ki boule rapyetè. Nou ta aprann egalman gon gwo chèf gang ki pote non Manno ki rive disparèt nan kad operasyon sa yo. N ap raple w si w fèk branche w sou Info TV News k ap enfòme w sou nouvèl kreyòl sou peyi Dayiti. Gen 2 cha blende lapolis ki pratikman boule rapyetè, yonn boule nan Kenskòf, lòt la boule nan Vilaj de Dye, selon enfòmasyon yo. Aktyalite a nan peyi Dayiti, genyen bandi ak zam ki achte 90 pousan de teritwa, se ki lakoz òganizasyon entènasyonal yo prezante rapò kote se anviwon 42 000 deplase nan dènye 24 è yo, bandi ak zam ki nan kowalisyon gang Viv Ansanm atake Tele Pluriel, Radyo Melodi Marcus Garcia nan Pòtoprens ap dirije avèk Radyo Tele Karayib nan Riyèl Chavannes, yon medya ki pi ansyen. Fòk nou presize anbasad amerikèn nan Pòtoprens kondane seri atak vyolan sa yo k ap fèt sou medya, medya ki jwe yon wòl ase enpòtan pou kapab enfòme gran piblik la sou tout nouvèl nasyonal, entènasyonal. Anbasad amerikèn nan Pòtoprens kondane seri atak sa yo a, jan nou di w deja pandan dènye 48 è ki sot pase la, gen 3 medya ki pratikman sible, Tele Karayib, Melodi FM avèk Radyo Tele Karayib, Tele Pluriel ki pratikman sible devan kowalisyon gang Viv Ansanm. Aktyalite a nan peyi Dayiti sou plan entènasyonal, notaman 300 manm gang venezuelyen de tren de. de Aragua depòte. Se inisyativ prezidan ameriken Donald Trump. Sou administrasyon Donald Trump gen anpil peyi, anpil moun ki viktim de depòtasyon. 238 manm gang venezuelyen, donk yo rive depòte, yon inisyativ prezidan Donald Trump k ap depòte moun pa bann ak pakèt sou teritwa ameriken an, e se menm anbyans la o nivo de la Repiblik Dominikèn, kote nou aprann prezidan dominiken an Luis Abinader kontinye ap fè la chasse aux sorcières dèyè plizyè nasyonalite k ap viv sou teritwa dominiken an. Pèsòn pa epanye, anpil ajan imigrasyon avèk sòlda ap bouske lòt nasyon, lòt nasyonalite k ap viv sou teritwa dominiken an, yon inisyativ ajan imigrasyon e avèk lapolis dominikèn. Nan tout jounal ki pase deja sou Info TV News, nou te konfime se la chasse aux sorcières ki ap fèt an Repiblik Dominikèn konsènan Ayisyen k ap viv sou teritwa dominiken an pandan plizyè lane, men anpil nan yo pa genyen menm yon papye legal nan men yo, yo pa gen yon estati de sitwayen an Repiblik Dominikèn. Monsenyè Max Leroy Mésidor, archevèque de Port-au-Prince, kondane dènye atak k ap fèt sou popilasyon sivil la nan peyi Dayiti. Achevèk Pòtoprens la, Max Leroy Mésidor, nan yon deklarasyon ki pratikman anrejistre e ki disponib, mande kominote nasyonal avèk entènasyonal, notamman gwo peyi yo, pou kapab kontinye sipòte Ayiti ki nan yon sitiyasyon difisil. Monsenyè Max Leroy Mésidor kondane atak k ap fèt sou popilasyon sivil la nan peyi Dayiti ki pa genyen okenn sekou. Epi nou ta aprann genyen plizyè liy avyon ki pratikman anonse yo kanpe sou tout vòl yo t ap antreprann nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture nan Pòtoprens pou kesyon ensekirite, vyolans gang ak zam. Gen plizyè konpayi, notamman JetBlue ki anonse yo kanpe sou tout vòl yo t ap antreprann nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture nan Pòtoprens. Premye minis ayisyen an Didier Fils-Aimé inogire yon nouvo tèminal Varreux ki gon kapasite pou 30 milyon pasaje sou anviwon 268 mèt de tè. Donk yon inisyativ premye minis ayisyen an Didier Fils-Aimé ki pran inisyativ pou kapab inogire, ebyen jan nou di w deja, 268 mèt kare, yon tèminal Varreux k ap kapab desèvi popilasyon ayisyèn nan. Epi nouvo prezidan peyi Dayiti an Fritz Alphonse Jean kontinye ap fè pwomosyon pou genyen eleksyon ki òganize nan finisman ane 2025 nan peyi Dayiti. Ane 2026 dwe gen yon nouvo prezidan ki enstale nan palè nasyonal, yon desizyon ansyen prezidan Leslie Voltaire te deja pran. Fritz Alphonse Jean ap kontinye sou menm lanse. Sepandan, anpil moun ap poze kesyon, kesyon fondamantal pou konnen kòman èske kandida pou pòs prezidan avèk senatè ap kapab rive gen lajès pou prezante diskou pwojè de sosyete yo bay nasyon an, piske gang ame yo achte 90 pousan de teritwa peyi Dayiti. Donk, anpil moun estime reyalizasyon eleksyon se trè byen, men sepandan pou rive òganize eleksyon pou kandida yo kapab fè kanpay, fè miting, fòk yo genyen posibilite pou yo ale nan kanpay elektoral, alòske gang ame yo achte 90 pousan de teritwa. Anvan nou ale, fòk nou presize gen plizyè inivèsite nan kapital Pòtoprens ki fèmen akoz kowalisyon gang Viv Ansanm ki kontinye ap teworize popilasyon ayisyèn nan, epi gen anpil anpil magazen o nivo de la kapital de Pòtoprens ki fèmen egalman akoz kowalisyon gang Viv Ansanm ki kontinye ap teworize popilasyon ayisyèn nan. Se la n ap kanpe avèk gwo nouvèl jounen an sou peyi Dayiti. Pòtoprens, mèsi bokou studio reprann antèn Info TV News te antre lakay ou avèk jounal kreyòl sa k ap pase lakay. Retwouve nou un peu plus tard, nou la pou n kapab enfòme w. Nou menm se zye avèk zòrèy popilasyon an, kominote nasyonal tankou entènasyonal.